M ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun ki pral tande mesaj sa a. M ap priye ke le Sentespri de Dye va met krentif lan kè yo, pou yo pa rete lan tribilasyon an pandan kòlè Bondye pral tonbe. Se konsa m priye o non de Jezi de Nazarèt. Sè m, kijan w ye la a? Mwen trè byen wi, apot. Èske w pare pou n kontinye lan Apokalips 15 lan? Wi, m pare wi. Li premye vès la mwen. Apre sa, mwen wè yon lòt siy nan syèl la, yon gwo siy ki pou fè moun sezi. Sèt zanj ki te kenbe sèt kalamite, se te sèt dènye kalamite yo. Apre yo, Bondye ap sispann fè kòlè. Wè, se dènye kòlè ke Bondye pral fè sou tè a. Nou wè Bondye fè plizyè kòlè, depi lan tan Noye, an Ejip, plizyè lòt kote, nou wè Bondye, lè l fè kòlè, gen anpil pwoblèm sou tè a. Men dènye sèt fwa sa yo, li pral lage malediksyon sou tè a. Se pral bagay terib. E m ap priye pou yon moun pa ta menm panse pou ta lan tan sa a, lè bagay sa yo pral rive. Paske bagay yo pral terib anpil, sè m. Lè m di w terib la, yon bagay ke latè poko janm wè. Lè sèt anj sa yo pral lage sèt plèg sa yo sou tè a. Ann al nan vès 2 a. Apre sa, mwen wè yon bagay ki te tankou yon lanmè fèt an kristal mele ak dife. Mwen wè tou moun ki te genyen nan batay yo t ap mennen kont bèt la, kont estati l la, kont moun ki genyen yon nimewo ki koresponn ak non l lan, yo tout yo te kanpe bò lanmè kristal la, yo te gen nan men yo gita Bondye te ba yo a. Yo t ap chante chante Moyiz, sèvitè Bondye a, ansanm ak chante Ti Mouton an. Bondye, Mèt ki gen tout pouvwa a, tout sa ou fè se bèl bagay. Ou menm ki Wa tout nasyon, plan travay ou yo dwat, se verite yo ye. Ki moun ki pa ta gen krentif pou ou, Mèt? Ki moun ki pou ta refize fè lwanj ou? Se ou menm sèl ki sen. Tout nasyon yo gen pou vini pou yo bese tèt yo devan ou, pou yo adore ou, paske yo wè aklè sa ou te fè se bagay ki dwat. La, nou pral wè ke tribilasyon sen yo, ki pa t aksepte mak bèt la, ki te gen viktwa sou bèt la, yo te devan twòn Bondye. E nou wè, yo chante chan Moyiz la. Enpi tou yo chante chan ti mouton an. Sa, fòk yon moun konprann li byen, paske gen yon sekrè ki kache la, lan chan yo. Paske si w sonje lan Apokalips 5, 9 a 11, nou menm nou te anlve anvan tribilasyon an, nou chante chan pa nou, dèske Jezi te etire nou sou latè. 144 000 lan, lan Apokalips 14, 1 a 3, yo chante chan pa yo, yo menm, ke pèsonn moun pa t konnen. Yo menm yo te anlve lan mitan tribilasyon. Nou wè, lan Apokalips 15 lan, vès 3, nou wè ke tribilasyon sen yo vin anlve yo menm anvan kòlè Bondye tonbe. Paske kòlè Bondye pral tonbe nan chapit 16 la, paske sèt anj sa yo, yo pral pote sèt kalamite sou tè a, e Bondye pa vle moun deranje l lè sa pral fèt. Si tèlman bagay la pral terib, nou pral li pi devan, wi, kote Bondye p ap menm vle ankenn moun bò kote l, ni anj, paske li pa ka wè soufrans ke moun pral pran sou tè a. Men, nou wè ke tout moun te kontan dèske yo te devan twòn Bondye, epitou yo te wè jijman ke Bondye pral pote sou tè a, se yon bagay ki te dwat. Yo te ba l tout glwa ke li merite, nou tout te adore l. Paske dènye jijman an pral fèt sou tè a kounye a. Vès 5. Apre sa, mwen wè kote ki apa pou Bondye nan tanp ki nan syèl la louvri. Sèt zanj ki te kenbe sèt kalamite yo sòti nan tanp la. Yo te abiye ak yon bèl twal blan byen fen ki te klere anpil. Yo te gen sentiwon an lò mare sou lestomak yo. Youn nan kat bèt vivan yo bay sèt zanj yo sèt gode fèt an lò ki te plen ak kòlè Bondye ki vivan pou tout tan an. Lafimen ki t ap sòti nan gwo limyè prezans ak nan pouvwa Bondye a te plen tanp lan nèt. Pèsonn pa t kapab antre nan tanp lan toutotan sèt kalamite ki te nan men zanj yo pa t ankò pase. Ou wè la a, nan tanp Bondye a, dènye sèt kalamite sa yo, se sèt anj ki pral pote yo. Men nou wè l pale de kat bèt vivan. Nou sonje kat bèt vivan sa yo, se te nan Apokalips 4, vès 6. Nou wè bèt sa yo, yo te gen je lan tout kò yo. Se yo menm ki pral bay anj sa yo sèt gode ki gen dènye sèt kalamite ke Bondye pral lage sou tè a. Bagay sa yo pral terib anpil. M pa kwè gen yon moun ki ta ka esplike sa k pral rive sou tè a, men, la parole de Dieu pral dekri yo nan chapit 16, chapit 17. Men, nou wè ke Bondye antre lan tanp lan, enpi tou li ranpli tanp lan avèk lafimen a glwa l, enpi tou avèk fòs li, enpi tou li di konsa, pa kite okenn moun ni anj antre anndan tanp lan, paske li pral lage dènye kòlè l sou tè a. Apre sèt kalamite sa yo, Bondye pral mete lapè sou latè pou 1000 an. E apre 1000 an an, Bondye gen yon dènye travay pou l fè sou tè a. Paske Satan pral mare pou 1000 an, apre sa yo pral lage Satan, e Satan pral fè dega ankò, e dènye fwa sa a, Bondye pral kreye yon lak de fe pou l lage Satan a tout fo pwofèt yo, a tout moun ki kanpe kont la parole de Dieu. Sè m, èske w te gen keksyon sou pasaj sa yo? Non, m pa gen kesyon, m konprann tout sa w di yo. Wi? Enben, n ap di amèn, paske nou pa ta renmen la lè kòlè Bondye tonbe. Non. O non de Jezi, ann di, Amèn.